Kounye a Milova ou ale ou poko menm gen yon bebe poko menm gen 1 an menm ou gentan al gwòs ankò Milova e se kon te di konsa depi pitit la fin gen yon 6 mwa 8 mwa 1 an wap voyel nan dekè pou tounen nan sinema pou wap travay pou reprann lavi w ki kaka sa. Ok guys kòman nou ye se aktris pa nou an Milova so aprè Fedna nou pral pran Christoo ok ok Sa bèl wi lè w pa konn abitye fè prank epi w rete konsa w tonbe prank moun prim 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 Eske map jwenn li Se toujou menm bagay la guys Nou konnen m pa konn fè prank m pa gen twòp bagay pou map twòp bagay pou map Bless you papa pou map pede M pral fè menm prank lan M pral di Christoo konsa So mwen ansent ankò Men map map on ti jan melanje pal la map di m bezwen 1000 dola pou m al retire timoun nan. Ann ale guys. Piga ti bebe tonbe kriye nan. Pa jwenn li. Fanatik yo pa renmen lè prank yo long konsa. Alo? Hello. Christoo, kòman w ye? Anfòm wi. Ou okipe boo? Ya, m sot benyen ak sèn kounya mwen m pral benyen pou m al gade seri. Ah ok. On bagay m te gen pou m di w byen vit wi. M pa konnen si w ap gen tan oswa lè w fin benyen. Mwen te rele m yè, m pa t ka pran apèl la paske m te nan live. Ah depi avwè m ap ekri w moute vit sou mwen rele w ekri w pa janm reponn. Men ni, depi w ekri m ou pa jwenn mwen moute nan tiktok pou w wè paske m toujou live depi m lave sou menm telefòn nan m live m pa wè sa paske m retire notifikasyon bay depi m live pou whatsapp mwen pa moute. Ah ok mwen te ka tounen m apèl la aprè. Ok. Sak pase? Kijan bebe ye? Li anfòm wi lap tire pye. On bagay wi m tap di w. Men ti bebe kòmanse kriye. Sa w ye la? E kòman m te ka eksplike w sa? So ou konnen sa gen kèlke mwa depi m akouche so gon ensandi, gon bagay ki pase, ki pat sipoze pase but m on ti jan cho la. M panse ke m te ka jwenn èd ou, m pa konnen kòman ou te ka ede m. Sa l ye la? Sa, kisa, sa w gen la? Èd mwen nan kisa? Ah, m konnen, e, m toujou, ou pa konn kòmsi like, m, like, m jis re ansent ankò sou menm règ mwen, paske fò m tande fò règ mwen te vini ankò, bagay, m pa konn sa k pase, but m ansent ankò. Talè Milova. E pa m di w non. Ou di m k ou bezwen èd mwen. Ou re ansent. Kòman re ansent la? Kilè w fè pitit sa w re ansent? Kòman re ansent lan? Sa vle di w ansent la aktyèlman m ap pale avè w la la? Wi sou ti bebe a. Ah ah Bon talè Manti. Bagay serye. Oh oh. M pa konn abitye eksplike w afè m deja èske w genlè banm di w. Poukisa pou m ta bay manti sa. Fò w yon doktè ou menm. Kòman sa? Oh on moun ki pa byen nan tèt li sèlman. Sa vle di nou menm medam ayisyèn sa yo. Padon wi. Paske mwen m toujou di w sa mwen menm m pa nan sa m anvi di w la m ap di w li. Sa vle di depi nou vin isit la nou tande lè nou fè timoun America nou mèt pouse timoun. Se kòm ou fè pitit ou pral wè sa m ap di w lan. Pou rad pou met rad sou timoun nan, daypè, wax, pou bay timoun nan manje, pou ba l bwè, pou ba l dis, pou ba l dat. Gen de bagay yo te pwopoze pou pitit sa bay wi. Se la m pa konn al pran paske lè m te yon fwa m t al eseye, m pa t kapab, m bay vag. E pa de depans timoun genyen America sa w tande ap di fè pitit la. Sèl nan taks la omwen. Kounye a Milova w ale ou poko menm gen yon bebe poko menm gen 1 an menm ou gentan al gwòs ankò Milova. E se kon te di konsa depi pitit la fin gon 6 mwa, 8 mwa, 1 an, w ap voye l nan dekè pou tounen nan sinema, pou w ap travay pou reprann lavi w. Ki kaka sa? E pa, m konprann sa w di an wi, men e pa fòt mwen, se paske kòmsi, like, papa bebe nan m vin la, pale bagay epi tou. Milova, ou annik fon timoun, ou poko menm, timoun nan poko menm gen 6 mwa menm, ou gentan al nan plimen. Menm 4 mwa, li poko gen. Epi ou gentan nan plimen Milova, lè m vin fè bout cho, nenpòt 5 a 6 mwa, prèske 6 mwa m te fè, anben bòbòt ou ap pouri wi. E sezaryèn m te fè. Yo di lè moun fè sezaryèn ou ka fè bagay sou 15 jou. Bon, m pa konn e kouch nòmal m te fè. Sa vle di Milova, ou gentan ansent la ankò, ou fini ou menm. Ou pa rete ankò la non. Kòman sa? E sa fè m pa renmen mande w konsèy, ou toujou ap blame moun, ou toujou ap di moun bagay. Milova ou fini cheri. Lè w fin fè yon grenn timoun, yon grenn timoun akseptab. Men ou de ankò, ou fè yon bon pòz nan lavi w la wi. E manman de pitit ou ye nan yon segond wi. Yon sèl kou wi, kisa w ou peye ou poko pale anglè, ou poko al travay, sosyal ou poko travay, menm ti youtube la ou pap ka fè, ou pa ka sesi, ou pa gen fanmi, ou pa gen anyen pèsòn nan peyi, kiyès ki pral ede w okipe pitit sa yo? Men, go, non, m ap rezoud dezyèm nan wi, gon solisyon wi. But ou konnen kòman. Kounya la ou di m ede w, ede w nan kisa? Men se sa m ap di w, ou konnen kòman sitiyasyon peyi a ye, papa bebe pa rantre nan lojik pou m retire timoun. But, men m jwenn on ti twou, on moun ap mennen m, men se 1000 dola. Ou konnen m p ap travay, papa bebe pa dakò. Kounye a li di si m ap pran desizyon m fè l pou kont mwen paske l pa pral nan kouri nan Amerika. M t ap mande w prete m 1000 dola. M ap ba ou l, m ap ba ou l aprè. Non, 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 Milova, non. Kòb, oh. Si w te rele m, ou te di, Christoo, m poko ap travay, prete m 1000 dola pou m achte kèk bagay pou timoun nan, lè m resou pye m, san ezite, m pa t ap gen pwoblèm. Si yon lòt pwoblèm tou, m pa t ap gen pwoblèm. Si yon lòt bagay nan vi w, m pa t ap gen pwoblèm. Pou al retire timoun cheri, m p ap kapab. Kòb mwen pa pral fè yon bagay konsa. Ou konn sa sa vle di lè w retire yon timoun? Se yon krim. E pa lè w rale yon zam ou touye yon moun non. Pou Bondye met yon pitit anndan vant ou, menm ke l poko ta fòme, m pa bezwen konn kijan, pou kòb pa m al retire l, non baby. E sa m pa renmen avè w la, e sa fè m pa renmen mande w konsèy wi, depi m mande w konsèy ou toujou. Ou raz. Èske w se yon bagay nòmal li ye? E pa yon moun fou pou k fè yon bagay konsa? Yon timoun poko menm gen nenpòt 4 mwa menm ou gentan pran yon lòt gwòs sou li. Ki sans sa fè Bebe poko gen 3 mwa tou non. Epi ou gentan gwòs ankò Milova. Ou wè yon moun tèt klè ap fè yon bagay konsa? Omwen w ta tann 1 an oubyen 6 mwa. Fi a pa yon goud nan mouda l nan yon peyi non. Li pa yon travay, li pa yon anglè non. Ti salte sev li gen kounya ou tande l gwòs ankò. Ok, èske w ap prete m 1000 dola? M ap ba ou l. Non! Oh! Mbe ok. Talè m moute rezo a m fè moun pou ou, pou tout moun konnen w de pitit la. Ou pap fè sa. Apa ou di konsa oh pa. Lè moun moute entènèt la m di felisitasyon Milova pou lòt bebe l pral genyen an. Kounya la m depi w jete l pou tout moun. M konnen moun fou yo ka fè sa. E bon pa gen gwòs ou bezwen jete pitit kiyès li dwal plimen san kapòt menn. Antouka sèm, mèsi anpil. Ou wè, si m pat prank ou jodi a la. Mèsi pou prank sa wi, mèsi anpil. Kòman prank lan? E prank m tap prank ou sèm. Sa yo tou pa ansent vre? Non, prank m tap fè. M te bezwen met yon video sou chanèl mwen an. M prank ou. Oh oh! Amen! Moun sal. Oh! Ti bebe nou prank Christoo. Antouka, an reyalite, jan w konn ap banm konsèy yo, sa m renmen an, m toujou ap di Christoo pi piti pase m, tank konsèy li yo bon. Antouka, mèsi anpil. Talè Milova, ou di m son prank, pou m pa panse w ansent vre paske m pa kanpe avè w Non cheri, w ap al gade sou chanèl mwen an, w ap wè prank lan, w ap wè m poste prank lan. E kote di wap tann timoun nan gen ti laj pou tounen nan koze youtube bagay sa yo oh oh. Ebyen cheri doudou apa m kòmanse tounen m kòmanse prank nou M te prank Fedna Ki nou sa? M te prank Fedna m ap lage prank Fedna avan apresa m ap lage paw la. Wè de kaka mesye, wè de tenten. Moun rezo sosyo pral di konsa piga Mexico a fèm. Jan w gentan vekse m la monchè. Antouka Bondye t fè son prank pa eseye ton bagay nòmal wi non gen bagay nan moun entènèt wi pou ta fèt vin america la pitit mwen menm sim fon pitit la ankò yo pap jijem non m fon lòt yo pap jijem non. Ou marye chérie, tu es une femme mariée. E madan marye bat nan dwèt m ye wi, men ou menm ou ta vin la ou chita la ap grennen pitit la. Ou pa bezwen fin di rès pawòl la. Ah non mèt tande m ale, moun sal. Mèsi bebe. Voye adrès la mwen m ka vin wè timoun nan tande. Enben ok bebe, m ap fè sa. Ya. Ok madanm. Epi tou m pa kwè Fedna t ap ba w konsèy pou l prete w 1000 dola vre. Manti, Fedna, Fedna te kouri dèyè m. Lè m lage pa Fedna w ap wè l. Pa gen moun ki t ap aksepte yon bagay konsa non mwen. Enben ok. Dakò bebe, mèsi cheri. Ya. Ok. Anmwey! So guys, ou wè lè w pa konn fè prank, tout lasent jounen m pa nan fè prank adwat agoch, depi m rele yon moun pou m prank li, prank la pase fasil. Rezon paske mwen pa konn abitye prank moun. M kouri chanje filtè sou filtè lè m wè videyo ap fini. M pap gen tan, m pap gen tan pran tout pawòl Christoo. E pa de pawòl li pa di m non. So guys, mèsi anpil, se te sa. So nou prank Christoo, ok? Nou pral chache yon lòt moun pou nou prank ankò. M pral lage videyo Fedna epi answit pou m lage pa Christoo a. Ok guys, so mèsi anpil. Goodbye. Ti bebe te kòmanse ban m deran wi. Deran wi. Hein? Say hi guys. Di m ap bwè lèt, m ap manje, m ap kaka de pye m anlè epi m ap bay deran. Say hi guys. Se papa l, men je l, je l kale konsa. So, se te sa guys. Bye. Kiyès m ta prank ankò? Mete non moun nou vle m prank lan anba kòmantè lan. Si, si m kapab m ap prank li. Pase m pa vrèman gen ide prank non. Moun nou vle m prank lan mete non l anba kòmantè la epi m ap fè sa. Ou kwè m pa ta prank Fedna ankò non lòt bagay. M ta rele l la m di l yon bagay la, l ap kwè wi. L ap pran wi. M pa abitye fè prank. Nenpòt moun m rele la m di yon bagay y ap kwè m. So, bye. Mèsi anpil.